yon antèman, m se yon antèman k ap fèt prive, paske m pa vle pandan m ap viv moun pa t sipòte m, pandan m ap viv ou pa montre m lanmou. Ok, so w ap fè l prive poutèt sa? Yeah. Men gen moun tou ki te sipòte w ki ta renmen rann w dènye omaj. M konnen, m konnen, men moun ki pa t sipòte yo ap vini. E. Atis Dieudonné Larose bay vag. Wi, atis la bay vag jodi a la ki se 9 janvye a la. Atis la bay vag, kote ke li t ap pale nan Guy Wewe, se kòmsi atis la te gentan konnen ke li menm li pral mouri. Atis la kite kominote ayisyen an ansanm ak yon tristès nan kè yo. Kote ke atis la li menm, daprè enfòmasyon ta fè konnen ke li gen 50 lane ap chante nan kominote ayisyen an. Chante bèl mizik pou kominote nou an. Men jodi a la, atis la mouri avèk 80 lane sou tèt li. Yo ta fè konnen ke atis la pèdi lavi l, se akoz yon maladi kansè pwostat atis la li menm pèdi lavi l. Maladi sa te kòmanse atake l, yo ta fè konnen ke se novanm, novanm lan la atis la t ap soufri avèk maladi sa rive desanm, men jodi a la atis la li menm li bay vag. Bonjou, bonswa, nenpòt kote w ap gad videyo a, pa bliye ou sou Will Haiti Info, tanpri abòne, like, pataje. Se kòmsi atis la te gentan konnen li pral mouri, li t ap pale nan Guy Wewe, li gentan aranje chita l, mete l la. Lè l mouri, se pakèt pou moun ap fè pou li, pou yo antere l. Tande sa ansanm avèk nou. Antèman m se yon antèman k ap fèt prive, paske m pa vle pandan m ap viv moun pa t sipòte m, pandan m ap viv ou pa montre m lanmou. Ok, so w ap fè l prive poutèt sa? Yeah. Men gen moun tou ki te sipòte w ki ta renmen rann w dènye omaj. M konnen, m konnen, men moun ki pa t sipòte yo ap vini. E se moun sa yo ki pral di yo te wè w, ou ki pral pale tenten sou mò a, yo pral fè foto, yo pa t menm renmen w lè w t ap viv epi yo fè foto w pou y al lakay yo avèk li. Sa se ipokrizi. M p ap fè l pa mechanste non, m ap fè l an prive. Yeah, an prive. Paske gen yon lòt vrè rezon an m pa t ko ba nou ni. Paske tout atis m tande mouri pòv, y ap fè kèt pou yo, GoFundMe, bagay, m pa vle nan rans sa yo. Depi m ap viv, nou janm tande non m nan anyen? Non. Poukisa lè m mouri m al tande nan mò a m ap leve? M pral, mò sa pral leve sou tout moun. M pa vle sa. Èske w pran dispozisyon de pou sa, ou garanti tout afè w, pitit ou? M garanti kòb mwen la, tout bagay mwen deja fèt deja. La kòmsi m ta di w, m tèlman renmen tèt mwen, respekte tèt mwen, mwen renmen moun, m vle bay yon egzanp. Ou prepare menm depa w? Depa m wi. M p ap jwe ak sa menm. On jounen lawoz. Li di anpil, li di anpil lè m tande atis la pa ka antere tèt li, enposib. 40 mil dola. M pa bezwen gwo antèman. 30 mil dola, pou mwen menm, pou dat m ap chante, m sipoze sere sa yon kote pou lanmò m. Epi m ap woule toujou. Sa a sere. Bon, gen moun ki pa depanse tout kòb sa, e brile yo brile tèt yo, fè brile tèt yo, men paske yo kite kòb la pou pitit, pou lòt bagay fèt. Se non sèlman, e nou k pi chèlbè, yo nan fè antèman. Tout lòt pèp, gran pèp, bagay k ap bagay. Se yon, jou yo mouri a, mete yo nan yon bwat, epi yo vlope l ak yon twal blan. Antere m nan vye mat la. E pandan w ap viv, ou bezwen moun, ou bezwen lanmou.